toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour. Sévère en ses exigences, il est riche en son amour. Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus. Espirityèl, tande frè m. E homme de Dieu a pral pèse revelasyon sa pou l di ak legliz la, les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Sa vle di, konba legliz la, li pa d'une manière physique, non, men l espirityèl. E m ap di kèlkeswa moun k ap tande m patou ayè, lè w an gè, se pa fizikman, non, lè maryaj ou menase, lè ministè w menase, lè predikasyon w menase, mes frères et sœurs, lè legliz la menase, legliz la pa ka nan batay fizik, non, se espirityèlman. Paske avèk denominasyon n ap batay yo, yo pa d'une manière physique, non, yo espirityèl. Paske legliz la nan yon konba avèk des êtres spirituels, wi. E w ap wè atravè les Saintes Écritures, pa gen youn nan kote atravè Labib, kote m wè ke ansyèn legliz la te janm nan mach, ni nan manifestasyon kont Leta, non. Poukisa? Paske ansyèn legliz la, li te gen ansèyman pou l konnen ke konba legliz la, li pa d'une manière physique. Nan Actes des Apôtres chapitre 12, à partir du verset premier jusqu'au verset 17e, lè Hérode Agrippa II, li fin tiye Jacques, epi l arete Pierre, Bib la pa di nou ke legliz la t al fè mach non, ni manifestasyon non. Legliz la te rantre dans la prière. Paske lè legliz la menase, lè legliz la an gè, se dans la prière pou l antre. M pa konn si m gen moun avè m la. Lè legliz la nan batay, se jenou l pou l pran. Lè legliz la nan batay, mes frères et sœurs, amen, se sak li, se jèn pou l pran. E m ap di kèlkeswa moun k ap tande m patou ayè, ou menm ki fè pati de vrè legliz espirityèl Kris la, gade, m ap di w sa, konba a, li pa d'une manière physique. Pa okipe pèsonn k ap fè nou fè tenten, k ap fè nou fè grimas, de nèg ki antre nan politik, epi k pran non legliz, k ap itilize yo pou yo rantre nan dosye politik yo, pou yo rantre nan bagay opozisyon yo. Pa okipe yo. Konba legliz la, li pa menm avèk konba lemonn. Non, se de bagay diferan. Legliz la pa t al fè manifestasyon, legliz la te rantre dans la prière. Poukisa? Paske legliz se ekklesia ki siyifi òde. Legliz pa ka batay menm jan ak lemonn, mesye. Mesye, nou gen Bib nan men nou, epi n ap fè pèp la fè voksal sa nan lari. Poukisa, mesye? Yes, m ka konprann sa antanke sitwayen, wi, m kapab fè yon mach pasifik antanke sitwayen, men pa antanke legliz. Legliz, se sitwayen selès ke nou ye. Dayè, Bib la di nou, au dernier jour, il y aura des temps difficiles. Fòk tan yo difisil menm, fòk gen grangou menm, fòk gen pwoblèm menm, fòk lemonn rive nan yon lè, amen, pou l pa vle wè nou. E se nou yo pa vle wè, ki fè y ap fè tout sa y ap fè la, n ap toujou la pou n denonse yo, n ap toujou la pou n pale. Pandan n ap pale a, y ap bat nou, y ap touye nou, epi pou n ale. Men nou pa ka fè manifestasyon, mesye. Nou pa ka chache antann avè yo, non! Legliz pa ka la, mesye, non! Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Nou gen yon kat didantite antanke sitwayen moral. M kapab reyini des groupes hommes moral, epi m fè yon mach pasifik nan lapè, epi m di Leta non. Jodi a, gen anpil bagay k ap pase nan peyi nou, se bagay pou ta kriye. Yon peyi an goud, nan kèlkeswa ti magazen w antre an Ayiti, tout bagay se an dola, wi. Non, se nòmal pou m kanpe kont grangou, pou m kanpe kont lamizè antanke sitwayen, men kretyente m pa gen anyen a wè avèk sa, non. Dayè mwen menm, m pa mèt latè, demen m pa sou latè. M pa konn konbyen kretyen, si demen yo sou latè, mwen menm demen m pa sou latè. E sa fè m renmen otè sa k chante pou l di, lemonn se pa lakay mwen, nan syèl la m prale. Trezò mwen ak kè mwen, anwo yo tout fikse. Mwen tande zanj yo k ap rele mwen anlè a. E mwen pa kab santi m twò alèz isiba. Lemonn twò santi, lemonn twò santi di, lemonn twò santi rat mouri pou m ta vle ret la. Sa m bezwen la a, ap fè bri nan tèt moun, nan tout grimas krèy, jèn fi nan tout voksal, sa m bezwen la a? E kèlkeswa kretyen k ap tande m patou ayè, lemonn ta dwe santi nan nen w. Mwen, m anvi vomi lemonn, lemonn pa gou, m bezwen al lakay mwen, mwen menm. Viens, Seigneur Jésus. Se moman devanjelizasyon an. Se moman de pwoklamasyon levanjil la partout ailleurs. Paske cette bonne nouvelle du royaume soit prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toute la création. M pa anvi ret ankò. M pa anvi fè pitit mwen sou latè. Latè twò santi. Kòm gen anpil kretyen, latè bon pou nou. Nou gen viza, nou gen kay, latè bon pou nou. Dayè, imedyatman nou tande Jezi ap retounen, nou twouble. Nou gen gwo tabènak ke n ap fè, nou pa vle Jezi retounen. Wi, se nòmal jounen jodi a pou n pran konba fizik, epi pou n pran pèp la, pou n akonpaye pèp la nan fè grimas nan lari. Olye pou legliz la ta fè dè jèn patou ayè, pou yo di non, se sou jenou nou konba. Anpil nèg antre nan politik, anpil pastè, yo gen vizyon pou yo antre nan politik, yo pa wè kòman pou yo rantre, y ap itilize legliz. Mesye, legliz se eklesia ki sifi òde. Nou se doktè an teyoloji, nou gen papye an divinite. Sispann fè pèp la fè grimas, mesye. E m ap di pèp sa, kale je w. Nèg yo ap fè milyon sou do w. Kale je w. Pa patisipe nan pyès voksal nèg. Konba a se sou jenou. Rete legliz la, rete lakay ou. Lè legliz la menase se jenou. Lè legliz la menase se lapriyè. Ki kote atravè labib, nan nouvèl alyans lan, ou jwenn lè legliz la te nan pèsekisyon, legliz te nan fè mach? Mesye moutre m ni. Mesye moutre m ni. Moutre m atravè labib. Ki kote? Ki kote mesye? Ki kote? Mon peuple périsse par faute de connaissance. Ki wòl legliz la frè Plezi? Wòl legliz la se ini ansanm. Nan Actes des Apôtres chapitre 4, apati vèsè 32, 34, legliz la te yon sèl kè, yon sèl lespri, yon sèl nanm. E legliz la te tèlman ini ansanm, pa t gen endijan nan mitan yo. Jodi a nou gen twòp grangou nan mitan nou. Nou pa ka di anyen. Kòman w konprann lòt la ap vwayaje, li nan luxure, manb legliz li pa gen soulye. Epi l bezwen yon nouvèl Ayiti. Mesye, chanje, chanje anviwònman kote nou rete a. Moun k ap travay avè nou, yo sal. Tout lasent jounen nou nan luxure, nou nan vwayaj. Moun zòn bò lakay nou sal. Epi nou bezwen pale nan dosye peyi. Dayè si nou te kont imoralite vre, pitit nou pa ka, pa ta ka nan inivèsite aletranje. Dayè aletranje, gen masisi, gen madivin. Fè yo antre, vin fè levanjil Ayiti. Madanm nou lòt bò, tout fanmi nou lòt bò, kounye a n ap fè ti pèp la, ti pèp sa ki san defans. Ah! Mesye, n antrave wi! N antrave a mèsenè sa yo, a magouyè sa yo, a mechan sa yo. N antrave wi! Yo antre nan politik, yo gen lajan opozisyon nan men yo. N antrave wi pèp sa! Pèp sa kale je w non! Ke nou tande levanjil sa kale je nou, pa kite nèg fè n ap fè tenten, yo gen 40, 50 mil dola ameriken nan men yo, pou yo fè voksal yo, pa antre legliz nan koze nou mesye, e kèlkeswa nèg k ap fè voksal bagay pèsonèl li, k ap antre legliz ladann, lesyèl ap fouye dwèt nan je nou, paske legliz la se zafè Bondye li ye. Pa fè voksal sa mesye, oh! Legliz la dwe ini, jounen jodi a sa n ap viv la, e paske legliz la pa ini. Sektè pwotestantism lan, ki lopital nou fè? Ki inivèsite nou fè? Gad yon kriz. Gen anpil timoun ki t ap fè levanjil, de preskolè jiska filo. Imedyatman yo antre a linivèsite, yo gaye, y al nan etnoloji, y al nan sosyoloji, yo egare. Yo egare, filozofi a twòp pou yo. Men si legliz la te fè yon inivèsite ki te aprann yo Bondye, epi ki t ap ba yo konesans akademik, nou pa t ap pran sa non. Gen anpil paran jodi a k ap kriye akoz de peyi etranje, akoz de voye pitit Pòtoprens, akoz de voye pitit Sendomeng, y ap kriye. Gon paran ki voye yon pitit li, yon kretyèn li Sendomeng, epi lè l vini, li vini a yon vant. Epi yo tou rele pitit la diplòm. Nou mele wi, paske legliz, legliz la pa ini vre. Nou youn leve kont lòt. Menm nan mach mesye ap fè yo, youn pa byen ak lòt wi. Epi nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen lapè, nou bezwen pou peyi. Bon nou pa travay pou legliz chanje, epi nou bezwen pou peyi chanje. Non, bon legliz la pa ini. Ki lekòl nou fè? Dayè lekòl nou fè yo mesye, yo pi chè pase tout lòt lekòl. Kach nen nou pi chè. Kounye a gon legliz, m ap gade yon legliz, yon gwo pastè. Kach nen a byen chè pou pèp la achte. Epi nan, nou bezwen, nou bezwen, mesye ret nan wòl nou tande. Legliz la reveye w! Soti nan somèy sa ke w ye a. Pa kite pèsòn pran w pou ap fè w fè grimas. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Lè legliz la nan konba, se jenou l pou l pran. Lè legliz la nan konba, amèn, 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 amèn. Se sak li l pran. Gade, ou menm ki atake pa fanmi w, pa okipe pyès moun k ap di w joure, k ap di w voye pwen. Non, pa voye pwen pyès kote. Se jenou pou pran. Amèn. L'éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amèn, amèn, amèn. Tu me pousses pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Amen, amen. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui ai-je crainte? L'Éternel, amen, est le soutien de ma vie. De qui ai-je peur? peur quand les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair. Ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Konba pa fizik, li espirityèl. Ke Bondye sisite des hommes de Dieu pou batay nan tan. Amèn, amèn. Jenerasyon sa ke m wè a l echwe deja. Gade, nèg k ap mennen sektè pwotestantis yo, yo echwe, yo pa regle anyen. Menm yon lopital nèg yo pa fè, menm yon lekòl nèg yo pa fè. Legliz ki la lontan an Ayiti, yo pa regle anyen. Menm yon bon lopital, menm yon bon lekòl. Kounye a, menm pitit pastè legliz, se nan lekòl kay pè, kay mè. Mesye, nou pa wont? Nou gon lafyèv, legliz nou pa gon klinik. Jèn pa p aprann anyen. Tout pitit nou lòt bò. Epi n ap souse pèp la. Epi n bezwen chanjman. Ki chanjman? Pèp la kale je w. Se yon levanjil kale je m ap preche. E jodi a se nèg legliz ki fè payen pa vle antre legliz. E se rezon ki fè evanjelizasyon an, li dwe fèt legliz. E sa fè gon gran k di konsa, frè Plezi, nous devons aussi évangéliser les évangéliques. Jou legliz la ini, jou legliz la ansanm, mes frères et sœurs, nou pa bezwen evanjelize lemond non. Gade, legliz primitiv la, Dye te ajoute avèk legliz la tout kalite de benediksyon, wi. Poukisa? Paske legliz la te ini. Jodi a nou bezwen inite. Se pou pastè New York byen ak pastè Ayiti. Se pou pastè Ayiti byen ak pastè Ayiti. Pou nou fè yon sèl. E se lè sa pou nou antre nan yon konba. Yes, nan yon konba espirityèl. Epi n ap wè si Bondye p ap voye dèzòm e fidèl e kapab ki pou dirije peyi sa. Paske lèzam avèk lèkèl, ayayay, menm si yo pa vle wè m, se pou levanjil sa preche. Yon konba ret yon konba. Epe m nan men m, m ap avanse. M deja nan gè, fòk mwen batay wi. Epe m gen san, m p ap rekile. Yon konba ret yon konba. Epe m nan men m, m ap avanse. M deja nan gè, fòk mwen batay wi. Epe m gen san, m p ap rekile. Se te zanmi w frè Plezi. Bondye beni w.